m pa ap di nou li all over. Se pa sa ki sa m sot li a, men li fè pati nan mesaj la, se plan Bondye nan lavi w. Ki plan Bondye nan lavi w? Nou kapab di nou jwenn yon otè, nou gen plizyè otè nan Bib la ki plan Bondye nan lavi nou. Men sa nou ap pran ke tout moun konnen ki trè trè byen, se Moyiz, la vie de Moïse. Nou konnen nou jwenn nan Egzòd chapitre 2, nou pa bezwen retounen al li li pou nou, nou tout la nou konnen li, nou kapab li l pou kont nou, ki pale nou de nesans de Moyiz. Nou konnen kijan nesans Moyiz fèt. Nou kapab di anndan pou nou debite mesaj lan, nou nan aksyon de gras se vre. Kòman fè lavi Moyiz vin antre ladan l? Enben, lavi Moyiz rantre nan ministè sa a. Nou kapab di, nan ministè sa a, nou kapab detaye l ba ou, se yon misyè. Se sèlman la main de Dieu ki pou ta fè l, jan Bondye fè l, jan Bondye fè kout gidon, jan Bondye vire nou, epi kote Bondye mete nou, l plase nou la. Byeneme, nou kapab di nan yon kout temwayaj ke sèvitè yo, nou konnen gason pa tèlman pale, nou kapab di yo atravè lavi de mesye sa yo, Bondye fè anpil. Lè m di nou Bondye fè anpil, Bondye fè anpil, Bondye fè anpil. Plan dyab la, li pa t vle nou rive. Plan dyab la, mesye yo pa t dwe la. E pa sèlman mesye yo ki pa t dwe la non. Nou pa t dwe la. Agape pa t dwe kanpe. Nou pa t sipoze te kanpe kote nou ye a. Men Bondye fè nou gras, nou kapab la. Nou jwenn anpil obstak. E sa nou pral detaye atravè Moyiz e atravè de mesye sa yo nou wè ki chita la. Jodi sa nou kapab di mesye nou yo gen rezon, byeneme, pou yo kanpe de men anlè pou y ap di Senyè a mèsi pou sa Bondye ye, paske yo pa t nan plan an. Dyab la pa t vle yo te rive nan plan an. Enben, nou jwenn kòman Moyiz te fèt, byeneme. Moyiz te fèt, bo ti gason, dyab la te gentan fè plan pou l kraze plan. A chak fwa nou gen yon plan nan lavi nou, either advèsè a fè plan pa l pou l kraze l epi nou menm ankò, menm nou menm ankò, li itilize ankò pou nou pa rantre nan plan an. Enben, maten an, mwen menm avèk ou, nou gen yon bagay pou nou fè, pou nou vòltije pi wo, pou nou konnen Sovè nou an ki kote li rele nou. Anndan plan an Bondye a, nou gen yon apèl anndan l. Anndan apèl la, se apèl la, bon, dyab la pa vle nou antre nan apèl la. Paske li konnen si ou menm, si mwen menm nou antre anndan apèl la, kisa nou pral ye pou li? Nou pral yon dezas pou li nan wayòm ni. Li pa aksepte apèl la fèt ditou. Li pa aksepte nou antre anndan apèl la. Kisa nou wè li te fè depi nan sa l te fè avèk Moyiz? Sa li fè? Li chache, li pase nan kè Farawon pou tiye tout ti bebe k nan bagay la. Men, yon sèl bagay li pa konnen, plan Bondye nan lavi yo. O, m konnen ki pwojè m fè sou tèt nou. Se sa dyab la toujou fè ladan l. Li toujou bliye si se Letènèl ki fè pwojè a sou tèt nou. Enben, l te fè plan pa l, l te fè tiye tout ti gason ki te nan zòn nan. Enben, sa nou wè, Bondye te pase, Bondye fè yon kout gidon, plan B a. E nan plan B a, wi, e sa k fè Agape egziste la jodi a, wi, plan B a ankò. Bondye toujou gen yon plan B. Lè ou antre nan plan A, epi advèsè a ap takinen l konn plan A, li gentan rantre, l ap takinen l, gentan konnen l chita, l byen chita, l ap kapab jwenn nou. Epi anndan plan B a, li pase l fè yon dega. Lè l fè dega, epi w konnen ou menm ou kanpe w san espwa. Ou pa konn si pou moute, si pou desann, men ou bliye. Gen de pafwa nou bliye si nou gen yon Sovè ki gen tout plan yo nan men l. Li gen ni A, li gen ni B, jiska Z la nan men l. L ap toujou gen yon fason l fè pou l retounen rekipere w, pou l remete w kanpe ankò. Si se pa t plan Bondye, nou pa t ap la. Se pa t plan Bondye, nou pa t ap egziste. Se pa t plan Bondye, ou konn kisa w pase, nou pa t ap la. Enben, nou wè sa ki te rive. Bondye pase avèk Moyiz. Li rive, li fè l rantre anndan lakay Farawon. Moun ki te voye lòd pou te tiye a, epi se anndan lakay li ankò pitit la al grandi. Anndan lakay li ankò pitit la al konnen ki jan pou l fè, kòman pou l rantre lè lè a rive, lè plan Bondye a rive, pou l rantre nan plan Bondye a, kòman pou Bondye itilize l pou l pase, pou l defèt ènemi an. Enben maten an, byeneme, ki plan Bondye nan lavi w? Anndan plan Bondye, sonje m di nou, nou gon apèl anndan plan Bondye a. Enben se nan apèl sa kounye a nou pral detaye. Lè nou rive nan apèl la kounye a, nou fin rive nan apèl la. Nou konnen nou gen apèl la sou tèt nou, nou chita. N ap di apèl la la, apèl la la. Bon, èske m ka fè, èske m ka fè? Nou wè lè Bondye rele Moyiz nan Egzòd chapitre 3. Se la tout mesaj yo ap dewoule nan Egzòd chapitre 3. Nou wè Moyiz wè dife a nan bwison an, sa li fè? Li etone, li wè l bèl. Ban m al gade ki sa l ye. Kiryozite. Epi lè l rive, la voix de Dieu pale avèk li. Men la voix de Dieu, lè l rive l pale ansanm avèk li a, ou panse l ta obeyi? Nou p ap obeyi vre. Konbyen fwa Bondye pale avèk nou? Nou tande se la voix de Dieu ki pale avèk nou. Nou mande, nou mande, e pou nou kapab, nou mande prèv, nou mande prèv. Nou di Bondye, montre m si se ou menm vre k ap pale avèk mwen. Montre m si se ou menm vre ki ap fè sa. Epi Bondye ba ou l. Epi lè lè a rive, kisa w fè, byeneme? Nou fè bak. Nou pa vle, nou pa vle rantre. Ebyen, nou wè se sa k te rive nan Moyiz. Moyiz chita, l ap pale. Lè Bondye di l konsa, al di, se al di, al kot pèp la pou mwen. Di pèp la konsa, mwen tande kri yo, mwen tande soufrans yo, mwen tande sa y ap pase. Kounye a, mwen tande, mwen vle pote yo sekou. Kisa Moyiz te di Bondye? Yo p ap koute l. Kòman w fè konnen? Èske w te ale? Se Bondye ki voye w, mwen menm avè w. Ou wè mwen menm k ap pale la, m ap goumen tou wi, e pa sèl nou menm k ap goumen. M ap goumen tou wi, byeneme. Nou pa vle, nou pa vle rive, nou pa vle rantre vre. Enben, kisa w te wè? Letènèl te stil gen pasyans. E nan pasyans Bondye a, se pasyans lan wi ki asirans nou. Se pasyans lan ki fè nou ap konnen kilès Bondye tout bon vre nou ap sèvi. Nou wè malgre sa, malgre sa, Bondye stil ap kontinye pale avèk Moyiz. Moyiz di, yo p ap koute l. Kilès moun pou m di ki voye m? Malgre le grand je suis di se mwen menm ki voye w. Moyiz pa t satisfè avèk le grand je suis a toujou. Moyiz ap fè filozofi l avèk Letènèl toujou. Li potko janm ka obeyi. Enben, byeneme, maten an, se toujou mwen menm avè w. Nan Agape, se konsa nou ye tou wi. Bondye rele nou. Bondye vle ale ansanm avèk nou. Depi okòmansman, mwen sonje lè sèvitè a soti North Carolina, li konn poukisa Bondye te voye l nan soti North Carolina. Jonas te rantre nan vant yon pwason, men yo menm Bondye pa t kite yo rantre nan vant pwason non. Paske se pa t kote ap kouri, se obstak ki te bare yo. Men ou menm jodi a, ki obstak ki bare w ki fè ou chita nan legliz la? Ou konn kisa Bondye rele w nan ministè w. Ou konn ki kote l rele w, men w ap tande pèp la. W ap gade laj, ou manke lajan. Ou manke lajan pou fè sa w gen pou fè a. Ou pa bezwen gade, Jezi rele w byeneme, an nou jis ale, trust moun ki rele nou an. E la Letènèl vle nou fè li, li vle nou trust kote li te rive, li vle rele nou an. E pa kwense pou l kwense nou yon kote tankou Moyiz, tankou lè Moyiz vin pa gen chwa ankò, lè l vin pa gen chwa, lè la colère de l'Éternel, lè nou rive nan chapit 4 la kote nou wè la colère de l'Éternel oblije di Moyiz, e kou w gen fò Farawon, tèlman Moyiz ap fè lojik avèk Bondye. Enben byeneme, se pa t fòt Moyiz non ki fè l t ap fè tout lojik sa yo, obstak la pou pa rive, pou pa rantre, pou pa apwoche. Ministè pa fasil vre, pa pastè non, but m tande anpil pastè ap di jan ministè di, m tande anpil pastè ap di jan yo pran imilyasyon, yo pran imilyasyon, epi fanmi yo soufri anpil nan ministè, but men sonje moun ki rele nou an, e pa madanm ki rele nou, moun ki rele nou an, se pa legliz ki rele nou, moun ki rele nou an, se pa pitit ki rele nou, se Letènèl dèzame ki rele nou, paske Letènèl dèzame rele nou, kisa pou nou fè? Di Senyè, ban m fè, ban m fòs pou m obeyi. Byeneme, li pa fasil. Mwen menm m ap goumen pou kont mwen tou. Si de sèvitè sa yo ki pa sou kote m la, yo pa kenbe m di, byeneme, m kouri deja. Chak jou m bay yon eskiz. Pou m dirije, m pa vle dirije. Pou m preche, m pa vle preche. Bon, byeneme, kote w a m kanpe la? M pa konn kisa m te fè yè. M di pastè Roudy, m pral rele pastè Bénédict, di m pa vle, m pa fè l. Byeneme, tout se obstak pou pa rantre nan plan de Dye, pou pa fè plan de Dye. Enben, byeneme, kisa ki te rive? Nou wè se sa ki rive Moyiz. Enben, de mesye nou yo, de pastè nou yo la, se a sa yo t ap goumen tou. Yo pa t ka rive. Madanm, jou yo ta vin vle vin dakò, wi. Madanm menm di, mezanmi, ministè, oh non, nou pa ka kite. Men jan moun anndan legliz tèt chaje. Yo tèt chaje vre, byeneme. Nou tèt chaje vre. But byeneme, kisa pou nou fè? Ansanm, n ap met men ansanm. Tèt chaje yo, n ap pran yo, n ap sekouwe yo, epi n ap kot, nou pral kot Bondye ba yo. Byeneme, lè de sèvitè sa yo fenk monte, fenk antre nan Agape, malgre legliz fèmen sou nou. Legliz fèmen sou nou, byeneme. Anpil bagay, anpil li te di, soufrans lan te di. Byeneme, malgre nou ap rele sèvitè yo pou sèvitè yo kanpe, yo pran men, pou yo pran men avèk nou. Sèvitè yo di yo pa nan legliz. Yo pa nan legliz ankò, yo pa ladan l. Yo pa nan, epi sitou pèp kote nou te soti a, byeneme, nou te tèt chaje vre. Nou te tèt chaje, nou pa t bon vre. Paske nou te panse nou pi konnen. Nou te, bon, m pa kache de di nou, byeneme, fòk nou kapab bay verite. Nou te panse nou te gentan fin rive, nou te chita kot Letènèl anlè a. Kilès ou ye pou di lòm pitit Bondye rele pa kalifye? Bondye pa janm rele moun ki kalifye non. Di m nan labib, depi Jenèz jiska Apokalips, kilès ki kalifye nan Bib la? Mwen menm mwen wè, mwen wè, mwen wè, mwen wè se moun ki pi mal yo, moun ki san espwa yo, òfelen yo, moun ki pa kapab yo, moun ki pa konn pale yo, moun ki pa konn li yo, moun ki pa gen espwa yo, se yo m wè Jezi fè gran ansanm avèk yo. Egzanp mwen menm, m se youn ki te yon abandone, m fanmi pa t konnen si m ta sou moun. Pou dabò, fanmi te gentan di m, si gen yon bagay ki pase nan fanmi an, tèlman m malere, tèlman m pa genyen, yo p ap ka rele m paske m p ap genyen pou m bay. Enben, jounen jodi a, Bondye fè, si yon bagay fèt nan fanmi an, premye moun yo rele se mwen menm. Si yo pa tande vwa m, anyen pa ka fèt. Si yo pa tande Minouch, yo tout bagay kanpe until Minouch pale. Byeneme, kilès ki ka fè l? Ou pa pa kite moun ap di w pa kalifye. Pa gen moun ki konnen background ou. Pa gen moun ki konnen plan le grand Jésus fè sou tèt ou an. Se li menm sèl ki konnen. Yon sèl bagay maten an, byeneme. An nou pran, di Bondye ba nou fòs. Lè nou wè n ap goumen konsa, rele yon sèvitè. Bondye toujou mete yon sèvitè. Nou wè pa t gen yon moun ki te rive san pa t gen yon moun ki epole l. Nou wè Moyiz te rive. Non sèlman l te jwenn yon frè l Arawon ki t ap antre avèk li kay Farawon, epi apre sa, lè l vin rive ankò, lè l rive, l chita, se li menm ki ap fè tout bagay pou kont li, Bondye voye yon lòt Jetwo sou wout li ankò. Byeneme, nou chak ki la, Bondye bay yon moun ki pou ede nou fè wout la. Se ou menm ki pou chache pou mande Bondye, ki moun Bondye, pa pran nenpòt moun, paske gen dwa pran nenpòt moun epi lè w konnen moun nan se e moun sa Bondye ba ou, epi se menm moun nan ankò k ap pije w, e menm moun nan ankò k ap k ap k ap fè w pa rantre vrèman vre nan plan Bondye. Mande Bondye ki moun li ba ou. W ap konn ki moun li ba ou. Lè l moun nan l ba ou a, w ap konnen moun nan se annuiye l annuiye w, l ap tankou yon ti grenn mouch a vè nan zòrèy ou. L ap pede pale, l ap pede di ou, jan de mesye sa yo ap fè m nan Agape. Byeneme m pa gen souf. Mwen gen pafwa m di yo sa yo gen, lè m tande gen pafwa yo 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 rele m, m pa reponn. Yo tèks. Byeneme se konsa w ap konnen moun Bondye mete sou wout ou an. W ap wè menm si ou santi moun nan ap annuiye w, l ap annuiye w. Se pa annuiye l ap annuiye w vre. Li vle w rantre nan plan Bondye. Se moun sa Bondye mete sou wout ou ki pou ede w rantre nan plan l. Paske li konnen w gen yon advèsè ki pral k ap talonnen pye w pou l fè w pa rantre. Ou wè Moyiz li menm, se Moyiz pou kont li ki te bay tèt li tout eskiz yo. Li pa konn pale, li di w li kòman l ap fè, pèp la p ap koute l, li bay tout eskiz yo. Enben, byeneme, men sa ki fè, premye fwa, premye bagay ou genyen, lè w ap, lè Bondye ba w yon apèl, sa ki bloke w, pè. Ou pè. Kòman m ap fè rive? Pè a, pè a anvayi w lavi w. Ou, epi nan pè a, e la dout ou antre. Depi dout la rantre byeneme ou chire. Si Bondye pa kanpe pou l vin mete w deyò nan dout lan byeneme, ou bloke, ou bloke a jamè. Se sèlman Bondye ki pou vin antre w. Epi sa dout, kisa dout lan ba ou? Li vin ba w ensekirite, li vin fè w gen low self esteem. M pa kalifye, m pa konn pale, m pè, èske moun yo kapab tande m? Li fè w konn tout bagay, tout mal. Epoutan manti, ou pa gen anyen vrèman vre. E pa ou menm, lè yon sèvitè kanpe l ap pale, menm lè yon sèvitè kanpe l ap pale, se li k pale vre, kisa w te konnen pou w te pale? Nothing. Nothing bien-aimé. Ou pa konn anyen ditou pou kanpe pale. Yon sèl moun ou kapab pale, se nan non Jezi. Tout sa w ap fè, nan yon sèl kote ou kapab fè l, nan Jezi. Menm kote, menm yon travay ou pral pran, si w ale, si w ale avèk fòs kouraj pa w, ou pral avèk diploma, ou pral avèk 50 papye, bien-aimé ou p ap jwenn li. Konbyen, an nou fè yon ti lojik, nan tan, sitou nan tan jodi a. Konbyen college graduate ki deyò a? Bon mwen menm m gon pakèt k ap travay pou mwen. Yon on pakèt k ap travay pou mwen. Yo fin gradye, yo pa ka jwenn travay, eskize mwen m pa konn sa k pase vwa m. Yo pa ka jwenn travay sou metye a. Yo pa fouti jwenn li. Kote yo vini? Nan travay la. Yon sèl bagay, sa w oblije fè, ou oblije, lè, jan ou start lòt yo ki pa gen papye a, ou oblije ba yo yon ti bagay ki plizoumwen poutèt papye a yo genyen. Men byeneme, kiyès k ap dirije yo? Moun ki san papye. E pa di m pa di w pa al lekòl, lekòl bon byeneme. Lè w resi jwenn metye w la, li wonderful. Men pou w jwenn yon ko, pou w rive yon kote, kote w dwe rive, byeneme, sèl Jezi. Pi gran diploma w bezwen, sèl Jezi. Pi gran degre kolèj, degre w bezwen, degre Jezi. Lè m ap gade lavi m byeneme, m pa yon moun ki renmen pale de tèt mwen, men parapò m pa konn a ki moun Senyè a vle m pale la. M pa konn anyen byeneme. M pa konn anyen nan biznis. M pa konn nothing. They give me 30 days either pou m get the job pou yo terminate me. 30. 30 days. Sa m te fè? M al kot Letènèl. M di, Senyè, se ou k kreye m. Se ou k fè m. Ou konn kijan m ka aprann. M pa konn kijan m ka aprann. M konn kijan, ou konn kijan m ka aprann. Men sa yo ban mwen, men dosye a. Yo ban m 30 days. Premye rantre mwen te nan yon fast food, yo mete m asistan manadjè. Lè m t al kot doktè Letènèl, lè m te parèt kote l, enben byeneme kounye a, men se gwo bòs yo. I am training the big boss. Tout bagay yo bezwen nan konpayi an, kiyès pou yo rele? Sè Minouch pou yo rele, Minouch pou yo rele. E yo voye m nan stò bò isit, yo voye m nan stò bò lòt bò. E sa k fè yè m te rive, m rive yon kot dènye kote. M di yo m pa prale yè. M di yo m pa prale. Enben jounen jodi a, Senyè a di wi, m avè w, m pral avèk ou. Kote w pral mete w la, se la li ye kòm eritaj. M pa konn kisa ki devan w, byeneme, jodi aprèmidi an. M pa konn kisa ki kanpe devan w. Men yon sèl bagay Senyè a voye di m, di w pa kite pè a, pa kite dout lan, pa kite ensekirite a bare w, paske se sa dyab, e se zouti dyab la li itilize pou pa rantre nan plan l. Li voye di w ankò, nan Jeremi 29 vèsè 11, li konnen ki pwojè l fè sou tèt ou. Se pa rapò de pwojè sa a, pa rapò de pwojè sa a, se li menm plan sa a l fè sou tèt ou an. Se li menm ki tout ou. Se sa, se fèy de wout ou. A chak fwa w wè obstak la pral parèt, di, Mwen konnen ki plan Bondye gen sou tèt mwen. A chak fwa w wè dekourajman an vle parèt, di, Mwen konnen ki plan Bondye fè sou tèt mwen. Plan Bondye fè sou tèt mwen an, se plan de bonè. M pa ka fè echèk. Lè l di w echèk pral rive, non di m p ap fè echèk, paske m gen Jezi avèk mwen. Si pastè Roudy te koute sa bouch t ap di, li pa t ap antre. Si pastè Bénédicte te koute sa bouch t ap di, li pa t ap rive. E paske yo te rive yon kote, yo te di, Mwen konnen ki plan ke j'ai formé sur vous. Epi kisa di Letènèl, plan sa. E sa k fè plan sa jounen jodi a, nou gon agape. Paske dyab la te gentan konnen e GM t ap fèmen. Bondye nou pa t konnen, lè nou gade nou yon ti small church, nou te konnen legliz la. Why do we have four pastors in a small church? Very small church, pa t gen anpil moun ladan l. Li prèske te menm jan, te gen yon ti jan plis moun ke jan nou ye kounye an la. Kat pastè te kanpe anndan l. Nou pa t konnen. Men plan Letènèl, plan j'ai formé sur vous an, li te konnen Agape t ap fèmen. Li te konnen jounen jodi a, pèp li a t ap lage nan lari, san pastè, san yon bèje ki pou ebèje l, san ke nou pa t gon kouvèti sou tèt nou. Li te gentan mete de kouvèti angis youn. Li ba nou dòb kouvèti. Nan sa w ye jounen jodi a, fè Bondye konfyans, w ap genyen de pou youn. W ap fè de kabès ladan l, byenneme. Enben, se de kabès nou fè nan Agape. De kabès, nou genyen de pastè. Nou p ap di, byenneme, nou, mwen pa vante tèt mwen, e pa paske yo la, non. Byenneme, m kapab di nou, nou gen de krèm pastè. E pa paske sa yo fè ki fè n ap di. Byenneme, ou gen yon pwoblèm. Se lè w konnen w gen pastè tout bon vre, se lè w pa bezwen apwentman pou w al wè pastè w. Nou wè jounen jodi a yon pakèt gwo pastè, yo rele tèt yo gwo bishop, se apwentman pou mete. Pa dat m pou m jwenn apwentman sa, m ap gentan mouri. Pa dat m jwenn apwentman sa, m ap gentan fou. Pa dat m jwenn apwentman sa, dyab ap gentan manje m. Kote umbrella yo? Enben de pastè sa yo, nou rele yo maten nou jwenn yo, nou rele yo aprè midi nou jwenn yo. Si sa a pa ka kouri, bon pastè ou di menm li endispansab, li tout kote. Se depi kounye an pou n ap di men ki pastè nou genyen. Nou gen de bon pastè nan bagay la. Enben se pastè sa yo Bondye, dyab la pa t vle yo te rive. Byeneme, nou menm ankò anndan legliz la kote nou te ye a, dyab la t ap itilize ankò pou nou te dekouraje yo, ba yo imilyasyon. Fòk nou kapab bay verite tou. Nan verite a, Bondye kapab ap delivre nou, l ap parèt avèk nou. Ba yo imilyasyon pou yo pa t rive. Tout sa, plan pou yo pa t antre ladan l. Enben, plan Bondye fò a, lòm ki fò a, li yo pa t kite pè a bare yo, yo pa t kite dout la kanpe pou yo, yo pa t kite low self esteem te di yo pa konn pale. Bon, gen yo te menm te di avèk kisa yo pral fè legliz. Yo pa menm gen konesans legliz menm. Byeneme, ki konesans ou bezwen depi w gen Jezi? Jezi se tout konesans ou bezwen. Mwen m kapab di w sa, Jezi se tout konesans, m pa konn anyen. Pou dabò m se te youn ki te challenge anpil lekòl. M te challenge anpil, anpil, anpil lekòl. Men avèk Jezi, li pase avèk mwen. Avèk Jezi, li pase a pastè Benedict. Avèk Jezi, li pase avèk pastè Roudy. Paske lè nou bezwen l, nou jwenn li. Se sa nou bezwen. Y ap ba nou jou po vant yo tout jounen. Y ap ba nou jenou yo tout jounen. Nou gen pwoblèm. Timoun yo kanpe, pitit ap bay pwoblèm yo la, mari ap bay pwoblèm yo la, kèlkeswa sòt de pwoblèm gen yo la, enben se sa yo te genyen. Enben byeneme jodi, jounen jodi a, e agape, nou kapab di, agape ebenezè, ebenezè, agape kanpe. Nou pa kanpe sèlman pou sizan nou pral gen an out lan, Men nou kanpe pou jiska pou sa Bondye vle fè avèk Agape a, pou l fè atravè de mesye sa yo. Gen anpil moun k ap ladan, gen anpil moun k ap antre ladan. Nou gen dwa se yon sèl, yon small, yon small ministè. Nou poko konn anyen. Ou menm ki gen yon talan, ou vle vin pataje l avèk nou la, nou kapab vin ba nou l, paske nou bezwen èd, nou bezwen èd ou. Nou bezwen èd ou nan Jezi. Si w vin avèk Jezi, n ap resevwa l avèk Jezi. Men tout lòt yo, nou di yo aba, nou mete yo deyò, nou pa bezwen, paske nou menm nan Agape, nan non Jezi Kris, nou di, nou p ap melanje. Nou pou Jezi. Nou ba Jezi lavi nou. N ap chache Jezi. Jezi fè sa l vle la. Nou pa gen anyen n ap gade ni agoch ni adwat. Jezi sèl nou genyen. Menm jan Moyiz te rive yon kote, li pa t konn kisa pou l te fè. Moyiz pa t vle avanse. Moyiz, e pa vle l pa t vle. Li te pè avanse. Moyiz te pè Farawon k kanpe devan l lan. Ki Farawon k kanpe devan w jounen jodi a? Ki fè w pa ka rantre nan plan w? Ou gen dwa pa menm konnen menm. Ou gen dwa pa menm konnen. E gen ou menm ki chita la tou. Ou gen dwa ap di, ki apèl mwen? M pa konn apèl mwen. Enben, byeneme, si w pa konn apèl ou, mande Senyè a. E li k rele w, e li k fè w, e li k kreye w, e li k konnen ki kote w ye. Mande w apèl la. Anndan apèl la, lè w antre anndan apèl la, kisa w vin genyen? Ou obeyi avèk Bondye. Lè w obeyi avèk Bondye, ou genyen. Se lè w obeyi ak Bondye, ou chita anndan apèl la, se lè sa w kapab kanpe pou vin ba yon aksyon de gras. Pase anndan apèl la, lè w obeyi avèk apèl la, ou gen yon temwayaj, paske w ap kapab temwaye. Menm jan jounen jodi a yo kanpe yo temwaye de dend, yo pa t ka temwaye paske yo te nan dezobeyisans. Yo t ap kouri, yo t ap, yo t ap, yo, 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 yo te, yo, yo pa t vle, yo pa t vle, yo pa t vle, yo pa t vle. Bouch pèp la t ap pale. Ki pèp, ki foul k ap pale dèyè tèt ou? Ki foul ki fè w pa vle avanse, sè m, frè m? Ki foul ki ap di w pa antre? Foul la pa ka fè anyen pou ou, men Jezi se li menm ki tout. Jezi se li ki ka fè pou ou. Enben, anndan apèl la jounen jodi a, lè w fè l, ou obeyi, ou gon aksyon de gras w ap bay. E se nan aksyon de gras la jounen jodi a ki fè jounen jodi a nou kapab kanpe, nou kapab di Sòm 148. E nou kapab di tout sa k nan nou menm, tout sa k anndan Agape, tout sa k sou latè, tout timoun, tout granmoun, louwe le nom de Letènèl. E louwe n ap louwe, se beni n ap beni, paske nou gon apèl ki sou tèt nou. Ou pa ka gen temwayaj si w pa antre nan apèl la. Ou pa ka gen temwayaj nan obstak ou a wè k pa vle w antre la. Pase tèt li maten an. Travèse tèt li maten an. Rantre nan sa Bondye di w fè a. Pa pè. Pa gade w pa gen lajan. Pa gade w pa konn pale. Pa gade w se timoun. Pa gade ou, Bondye rele w, li di w se pwofèt ou ye. Pa kite moun ap di w ou se pwofèt mansonj. Pou dabò, si yo pa di w se pwofèt mansonj, ou poko pwofèt vre. Si yo pa di w sa w ap fè a se manti l ye, ou poko la. Fò w pote non. Si w poko janm gen non lougawou nan levanjil, ou poko la. Fò yo ba w non lougawou a. Fò yo di w tèt ou mare. Si w wè w ap pale an lang, yo ap di w konsa, se sa w ap di la, y ap chare w, ou poko la. Depi yo poko chare w, ou poko janm la. Fòk ou pase. Sonje kote Jezi nou an te pase. Li te pase anpil pou nou. Yo te krache nan figi l. Yo te bat li. Yo te maltrete l. Jan sèvitè a sot di w la la, yo klouwe de pye l. De pye l yo klouwe. Ou menm kisa w pase? Nou wè kretyen vle fè levanjil, piga yo lonmen non yo. Anvan yo lonmen non yo, yo estomake. Who are you? Yo te lonmen non Jezi. Okontrè lè l te rive sou kwa sa l te di, Papa padone yo, yo pa konn sa y ap fè. Yo wè moun lonmen non nou, nou tèlman estomake, menm lanmò nou anvi mande pou moun nan. Menm si moun nan ta kouche nan solèy, nan frechè a, n ap rale l nou mete l nan solèy la, tèlman nou gentan estomake nou twòp, yo pa ka lonmen non nou. Byeneme, an nou lage nou tout bon vre bay Jezi. Ou vle rantre nan apèl la, ou konn ki kote Jezi rele w. M pa konn ki kote l rele m, yon sèl bagay m konnen jodi a, Letènèl di nou, men ki pwojè l fè sou tèt nou. Ou konn pwojè Letènèl fè sou tèt ou konn pwojè l fè sou tèt mwen. Ou konn sa l pale avèk ou. Tankou tout moun ap di w, bon èske Bondye pale vre? Wi Bondye pale. Ou konn kijan l pale avèk ou. Bondye pale nan yon chan. Bondye pale nan yon vèsè. Apa m di w sèvitè a soti jis sot Santo Domingo, li èske sèvitè a te konnen m t ap goumen avèk yon bagay m pa vle ale? Non, li pa t konnen. Bondye voye mesaj mwen ban mwen. Li ban mwen l klè la. Paske li wè tout jan l pale yè. M tande vwa l di, m avèk ou ale. E pa t sa k enterese m. Men, modi pa modi, lè m antre l pa ka modi ankò. Tankou sèvitè a di a. Paske se pa pye pa m ki pral antre ladan l. Se pye Letènèl dèzame k ap antre devan, pye dife a k ap antre devan, epi tout rès yo ap vini pou mwen. Nan apèl pa w la, byeneme, kote Bondye rele w la, Jan rele sèvitè a, yo konn kote yo ye kounye a. Yo konn kote yo kanpe kounye a. Yo konn konnen Bondye ansanm avèk yo. Yo vle sèvi Bondye tout bon vre. Men, challenge, li poko, yo poko fini, yo poko sa ase. Yo gen pi gwo devan yo. Yo gon ministè. Kounye a, yo gen timoun ti grenn agape sa yo ki abitye avèk yo, you know, ki konnen yo se pastè. But e lè lòt tèt chaje yo vini? E lè lòt 5 fòl ki dèyè pòt sa la rantre? Kisa yo pral fè? E lè sa, challenge la pral kòmanse pou nou. E lè sa, yo pral konnen, kounye a sa pral vin fè. Letènèl ki te rele yo a, Letènèl pou ba yo. Pou dabò avan yo te rantre nan ministè a, Senyè a te gentan di kenbe chak epòl yo, di l ap avèk yo. Menm jan Jezi di l ap avèk yo a, se konsa nan desizyon w lan, nan sa w gen pou fè a, ou konn sa Letènèl di w fè. E sa Senyè a ap pede ensiste, m di gon moun la, li gon bagay pou l fè, men li pè avanse. Li gon ministè Bondye rele l, li pè rantre nan ministè a. Ebyen Senyè a voye di w maten an, pa pè rantre nan sa l rele w fè a. Pa pè rantre. Sa li di w, sa w santi sou kè w la, li vle w fè a, desizyon an, w ap goumen avèk li, se yon fight li ye, ou pa ka antre ladan l. Li di w mèt antre ladan l maten an, aprèmidi sa a. Paske li konnen ki pwojè l fè sou tèt ou, pwojè de pè e non de malè. Ke Bondye beni nou.